Kèt mesye, gad kot atis la poze non, sa k ap fèt? La m poze, m poze frè. Yo, sa w bay? A ou konnen pase, m pa janm wè w. Oh oh. Yo patnè m, antouka tanm tou di w sa patnè m. Ou wè kounye a la m vin la, manke frape Duarte bòdè. Sa k gen Duarte? Imigrasyon? Ou t ap kouri pou imigrasyon? Non monchè, pito se imigrasyon t te pran kont fini menn. M kwè yon bato ki t ap kondi sou lamè a ba menn. Kote t ap kondi bato a menn, m pa konnen si chofè bato a pa fò menn. Kraze 3 kay Duarte bòdè. Men mwen menm m te pran yon kay, a monchè m te kraze 3 kay. W ap fè m ri monchè. 3 kay. M pa ka di w menn, chofè bato a genlè pa t pase nan oto lekòl. Oto, e pa menm oto lekòl menm. M sezi menn. Konnen pase Hudson. W ap di m pa konnen non. Tèt chaje menn. Alò, e di w m ta di w menn. Ou konnen m te di w m t ap vwayaje menn. Lè m te vwayaje a menn. M wete yon avyon anlè a menn. M kwè m manke mouri anlè a menn. Sa w konnen pase. Yon chofè machin menn, ki genlè pa t menm pase nan oto lekòl. Yon chofè tèt chat. Epi pandan avyon anlè a, chofè ap byen pase menn. M ap pran ti mizik mwen anlè a. Epi sa w konnen pase. Chofè machin nan k ap vini sou bò goch, avyon ap vini sou bò dwat menn. M kwè al kraze ansanm fè yon aksidan menn. Ah, ou mèt pale pale w baz.